Yo, ou wè gen zanmi se kokorat yo ye, se chyen zanmi. Se sa k fè lè w tande yon nèg tire yon nèg, lè yon nèg vann yon nèg, lè yon nèg touye yon nèg, si w pa ka di byen, pa di mal. Paske w pa konn pou ki rezon. Pa kwè m kwè Letènèl, m gen zanmi m k ap viv Sendomeng, m pale a misye, m di ou konn nan ki sitiyasyon peyi a ye brother, so m ap monte, m ap vin Sendomeng, m ap vin lakay ou, konnen m pa gen kote pou m desann. Misye di m a, e de bra ouvri m ap resevwa w. Mwen menm vre, m pa fè tèt di, m monte m vin Sendomeng, misye resevwa m lakay li vrèman, l ban m manje, l ban m bwè pou laverite. Rayi chyen an di dan n blan, sa l fè a fòk m di l. Aprè sa, lè m kòmanse wè nan ki sitiyasyon peyi an ye, m di misye, monchè, madanm mwen ap viv Ayiti, fò m ta fè madanm mwen monte wi, paske si m renmen byen pou tèt mwen, fò m renmen byen pou madanm mwen. Misye di, a pa gen pwoblèm, e zanmi m ou ye, nou leve Ayiti ansanm, n al lekòl ansanm, pa gen danje, ou mèt fè madanm ou monte. M fè madanm mwen monte vre, li vin nan kay la. Men pou laverite, m poko janm al travay, misye ba nou manje, l ba nou bwè. Ok, misye ba nou manje, l ba nou bwè, rayi chyen an di dan n blan. E kwè, yè m soti nan lari, m gen yon frè m ki voye yon 20 dola pou mwen, m sot chèche l. Lè m ap rantre, m jwenn misye a sèvyèt nan chanm sou li, a sèvyèt sot benyen, madanm mwen a kilòt chita sou kabann nan. Lè m di misye sa k ap fèt la, sa k pase? Misye di m, oh, sa m, èske m doute de li? M pa ka jwenn madanm mwen a kilòt nan chanm, epi ou menm pou a sèvyèt sou ou. E jan m, lè m poze madanm mwen kesyon, l di m misye mwen konn mande l fanm. Sa vle di, tonnè kraze m si m ta dekouvri misye.